Non mwen se Eric Stromayer. Mwen se chaje dafè nan anbasad amerikèn nan Pòtoprens. Nou ka deja tande Etazini te anonse yon nouvo politik pou Ayisyen k ap chèche viv epi travaye tanporèman nan peyi Etazini pou rezon imanitè ijan. M trè kontan pale sou sijè sa a. Premyèman, aksè nan pwosesis sa a totalman gratis. Ni moun k ap bay sipò a, ni benefisyè a pa gen anyen, je répète, anyen, pou yo peye gouvènman ameriken an. Pou w kalifye pou pwogram nan, fòk yon moun ki gen estati legal Ozetazini aksepte sipòte ou. Sipòtè a pral kòmanse pwosesis la, epi li va pwomèt pou l ede ou finansyèman lè ou rive Ozetazini. Sipòtè a apwouve, benefisyè a ap resevwa yon imèl pou li kreye yon kont MyUSCIS pou konfime kondisyon kalifikasyon yo. Depi benefisyè a konfime, l ap resevwa enstriksyon de USCIS pou telechaje aplikasyon mobil CBP One nan pou li ka antre plis enfòmasyon byografik sou li epi pou li ka bay yon foto. Si yo apwouve ou kòm yon benefisyè, w ap resevwa davans yon otorizasyon pou vwayaje. W ap genyen jiska 90 jou pou w vwayaje epi ateri dirèkteman nan yon ayewopò Ozetazini pou w resevwa admisyon pou pèmèt ou abite tanporèman pandan 2 lane. Se benefisyè yo ki dwe fè aranjman epi peye tikè vwayaj yo. Benefisyè ki resevwa yon sejou tanporè gen dwa aplike pou otorizasyon pou travay Ozetazini. Sepandan, moun ki deja ap viv Ozetazini pa kapab aplike pou pwogram sa a. Pwogram sa a se sèlman pou moun k ap viv andeyò Etazini li ye. Nenpòt moun ki antre Ozetazini pa mwayen ilegal, y ap retounen yo nan peyi yo epi yo p ap kalifye pou patisipe nan pwogram nan. Pa riske lavi ou oswa pèdi chans ou pou patisipe nan pwogram sa a nan al pran kanntè oswa nan eseye travèse fwontyè Etazini-Meksik la. Mwen kontan anonse ke genyen yon sit entènèt ofisyèl an kreyòl ki eksplike pwogram nan epi ki montre ou kijan pou ou aplike. Vizite sit entènèt k ap defile anba ekran an pou ou jwenn plis enfòmasyon sou pwogram nan. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Chak fwa ou anonse yon nouvo pwogram, toujou gen moun ki vle pwofite epi abize de lòt moun. Tankou endividi ki enplike nan koze trafik moun, ki pral bay fo pretèks pou eseye rekrite migran. Mwen ap di nou ankò, pa gen anyen, anyen pou ou peye pou ou benefisye de pwogram sa a. Pa koute pèsonn k ap mande nou lajan kòm frè pou pwogram nan. Nou espere anpil Ayisyen pral pwofite de nouvo chemen legal sa a ki san danje pou rive lòt bò a. Nou espere tou ke pèsonn p ap viktim nan men magauyè sa yo. Pwoteje tèt ou, pwoteje kominote ou. Ou dwe sèlman itilize sous ofisyèl gouvènman ameriken an pou enfòmasyon sou pwogram sa a. Mèsi anpil.